Tann mwen, sa w te gen nan, lè w antre nan chanm nan. Lè m antre a, m antre ak sachè vè la. Sachè an vè la ki bay koulè a tou, sachè a vè. Li gen tout kòb yo, tout kat yo, tout ladan l. E avèk li sèlman m antre. Jan m ap pale a la, e kamera k ap pale la tou. M ap pale an menm tan e kamera m ap ba ou la tou. Epi m antre avè l anndan an. Lè m rive sou yon tab konsa, yon pwent tab konsa, Topsy sou kote m nan, frè l la sou kote m nan, kouzin m nan dèyè do m nan bò pòt la kanpe ap tann mwen ak tout madanm li. Men Topsy pa konn si e madanm li. Epi Topsy di, oh baby sister, m pa bliye sa l te di a. Oh baby sister, baby sister. Kounye a kouzin mwen di m, oh se kouzen madan Woody m ye wi, blablabla. Oh li di, oh e vre, oh e kouzen madan Woody, ok, ok, ok. Epi sa rèt la. Mwen menm, m mete sachè a sou pwent tab la, epi m retire, m pa chita non mesye, m pa chita non. Epi m retire soulye a nan pye m, sandal la m pran l, m pran sandal la, m mete l nan pye m, m rive nan premye chanm nan, e la m pral devye a tou wi. M rive nan premye chanm nan, m jwenn yon sachè nwa, m pa konn pou kiyès li sou tab la kote nèg yo ap retire rad sou yo a yo menm, m annik pran sachè nwa, epi m mete soulye a ladan l. Men se sa k vin plis devye m tou. Se sachè a m vin pran, m vin kenbe nan men m epi m just, epi m ap pale. Epi m ap pale a mesye yo. Epi Men w pa konn pou kiyès sachè a ye? Non, yon sachè vid, yon sachè vid. Yon sachè vid. Ki sou tab la, pou m ka met soulye m nan. Pou m ka met soulye a. Epi m pran sachè nwa nan chanm devan m ale wi. M toujou kite kouzen m nan ak madanm li, madanm kouzen m nan a tout Topsy, a tout Kirby nan chanm dèyè a, kote m te ye a. Epi. Lè m pran sachè a, m tounen nan chanm kote m te ye avèk mesye yo, epi m mete soulye a ladan l. Epi m vin ap pale avèk mesye yo, m vin bliye si m gon sachè sou pwent tab la kounye a. Epi m sòti. Epi fatig tou, ou konprann. Epi m sòti. Men kouzen m nan ban m chalè tou, kouzen m nan bezwen ale, paske li bezwen al dòmi pou l ale Kanada back nan demen maten bonè. Epi misye ap ban m chalè, epi mwen menm tou, pandan m ap pale ansanm avè l tou, sa vin. Pase pwa ou bliye. Epi m kite sachè a nan pwent tab la. Epi lè m kite l nan pwent tab la, epi m annik pran elevatè a, m desann nan labi a, m annik ouvè pòt labi a, guys. Gon bagay ki pase nan tèt m, m di, kèt mesye m kite sachè a. Lè m gade m wè sachè nwa t nan men m. Lè m kouri moute, guys. Lè m monte anlè a, lè m monte anlè a, m kouri monte anlè a, nan chanm dèyè a ki nan chanm, dezyèm chanm nan, Topsy gentan ale. Kirby ou Kibi, whatever. Frè Topsy a gentan ale. Topsy gentan ale, frè Topsy a ale. Lè m antre anndan nan premye chanm nan, Christopher toujou la, Sterlin toujou la, Franklin toujou anndan. 3 inosan yo la. Ok. Lè kounye a m antre nan dezyèm chanm nan kounye a, Topsy ale, ti frè Topsy a ale. Epi m ap chèche, m ap chèche. Bon, menm ti mesye ki nan chanm devan, yo pa vrèman, gen ladan yo ki pa vrèman pale kreyòl tou. Donk kounye a m fou anndan. M ap chèche, m ap di mesye n pran yon sachè mwen, n ba sa. M ap chèche tout kote. Yo still ap retire rad sou yo paske yo te mache nan maryaj la tou. Y ap retire rad sou yo. Non, yo pa prese. Yo inosan, yo pa prese. Lè m ap fè tèt cho kounye a, m vin bay yon sachè. Sa vle di, nèg yo te nan dezyèm chanm nan, m pa wè l. Epi kounye a la, lè m kouri desann anba ankò, lè m kouri desann anba ankò, lè m ap chèche, m pa jwenn anyen. Twa ti mesye ki te nan chanm devan, tout lè m ap chèche, m ap fè tèt cho. Yo menm ankò ap fè tèt cho avè m tou. Lè lapolis vini, yo still anndan an tou. Ansanm avè m. Nou rele polis? Of course, monchè. Non, tande. Kiyès, kiyès, Of course. N ap poze kesyon. Kiyès ki rele polis? Ou rele polis? Ou rele polis, wi. Madanm mwen rele polis. Non, fò n poze kesyon an byen pou n konprann. Epi, lè polis vini, tou le twa, ni Christopher, ni Sterlin, comment dirais-je? Ni Sterlin, Franklin, Christopher, yo tou le twa te la. Kibò yo pral moute? Kibò yo pral moute? Yo pral moute machin sè Bribri avèk gran frè Bribri a tou ki se Francky, li nan menm machin sa yo moute tou, timoun yo gen, li gen pitit li ladan. Sa vle di nan machin sa yo moute. Bèk toksido sa yo ye nan machin sè Bribri a yo ye, Bribri ansanm avèk yo. Tout lè n pèdi kòb la. Sè Bribri a gentan al tyeke tout valiz li, machin nan, tout bagay. Paske se ansanm avè l yo prale. Mwen menm se yon entèlijan m ye tou, lè m fin pale a polis yo, m di polis yo, m mande, kòmsi gen de bagay, gen de lwa isi m gen dwa pa fin vrèman konnen, m mande polisye a advice avan. Epi m di, èske m ka al lakay moun sa yo m fouye yo? Polisye a di, lè m rive anwo a, rele mèt kay la, pale avè l, mande l aksè a, ou ka fouye yo. Li di m rele polis. Men kòm m konnen kouzen Bribri a se yon polisye li te ye tou, se yon detektif li te ye, Richard, nou tout konn Richard. M rele Richard nan telefòn, Li pa jwenn mwen, kounye a lè m parèt devan lakay li a, li wè nou nan kamera, li sòti dousman pou kont li. Li pa t konnen m t ap vini. Pa gen moun nan kay la ki konnen m ap vini. E sa k fè m, e sa m te vle. Paske m te di pou li pa rele moun. Epi lè m rive, m ap pale avèk Richard tou piti. Mezanmi pataje live la wi. Oh, gen la 240 konbyen? Yo renmen zen, yo renmen zen. Yo renmen ti zen, yo renmen ti zen. Gen 4000 moun la sou Wi, yo renmen ti zen. Epi lè Richard ap pale avè m sou galri a, premye bagay Richard fè, Richard rale telefòn li, li gen kamera nan kay la devan an tou. Li tyeke kòman ti frè Topsy a ap antre, ki te antre anndan. Li fin byen gade, e se Ohio l ap viv tou. Li fin byen gade, non Indiana. Ann pa bay, fò n bay Paul la kle. Frè Topsy ap viv Indiana. Indiana. Steve Class! Epi, lè kounye a la, nou fin gade kamera, m di Richard, sa poko fini non, ann al fouye machin nan. Paske nan machin Richard l monte. A Richard. Li kite pwogram nan, li vin nan machin Richard. Lè kounye a la n rive, m ap chèche, m ap fouye tout anndan machin Richard, e la misye te monte, ti frè Topsy a. Nou pa jwenn. M gade tout anba kousen, tout anba machin, petèt gen dwa tepe l anba machin nan, you never know. M gade tout anba machin nan, tout sa.